Bonjou, bonjou, bonjou mes amours, bonjou, bonjou, bonjou. Depi nou tande vwa sa, nou konn sa l ye deja, se Rico. Men ni. Gen 4 bagay yon nèg dwe konnen nan lavi. Depi manman w fin fè w, li mete w sou tè a. Premyeman, ou dwe konn lave. Lè ou fin lave, ou aprann pase. Wa konprann? Lè ou fin pase, fòk ou konn sa k rele fè netwayaj. Tankou netwayaj lakay, pase mòp. Wa konprann? Aprann fè sa yo l ap bon pou ou. Katriyèm bagay la, ki se ou fè ti manje w nòmal. Men ni, jan n ap gade l la la, se Rico. Nou tande vwa sa a deja, se Rico. Tout guys mwen yo. Men ni, premyeman, ti sòs pwa m deja fèt. La, mwen chwazi pran yon grenn kawòt, yon grenn pòmdetè, yon ti sadin tou piti, epi m pran de twa bout salami, epi m annik chwazi fè l, m annik fè yon ti sòs byen tache. Epi m annik kwit yon ti diri konsa. Epi lè m fini, m prepare yon lòt ti bagay ankò, epi pou n fè tèt nou plezi, pou n chwazi enjoy nou yon fason. You know guys, se konsa bagay yo fèt. E la, jan n ap gade l la la, se mwen menm ki fè l. Ou konprann? M deja konn fè sa a. Si yon jou m ta gen yon fi, ke li p ap ban m sèvis konsa nan kay la, e si l fè l, sa l fè a, li pa nan gou m jan m bezwen l nan, swa l ap kite kay la, li met kò l yon lòt kote. Paske manman m te aprann mwen fè sa depi m te tou piti, se sa k fè jounen jodi a, whatever kote w rive nan yon peyi, ou pa gen fanm, ou dwe aprann lave, pase, fè ti manje w, epi l ap enjoy pou ou. Kote sa pa bon pou ou yon jou tou ou konnen ou pa gen fanm ou ka distrè, ou fè l nan Dieu seul me voit. Epi, bye bye guys! Depi nou tande vwa sa, se vwa Rico Milis. M renmen pataje, gade pou nou wè, yon bon ti manje konsa, gade wè. Se quelque chose, men sa se diri a, men gade yon ti manje konsa. Ou pran yon ti asyèt, ou annik koupe yon ti diri w ap manje. Talè kat pye w leve anlè, bye bye tout moun. Se te yon reyèl plezi. Bòn joune!